Hello guys! Jodi a m vin poze mesye a kèlke kesyon. Sa nou panse? Vas-y, vas-y. Premye kesyon m gen pou ou, se kisa ki te atire w nan mwen menm? Òdinèman, mwen te toujou ap chèche yon moun. M te gen yon tip de moun ke m te renmen, ke m te devine l nan tèt mwen avèk yon ansanm de kritè. M te gen plizyè bagay. M te renmen fason ou renmen Bondye. Paske m pa vrèman wè avni m avèk yon moun ki pa renmen e respekte Bondye. Dezyèmman, se sajès ou. So, m te swiv ou de prè, jan ou pa yon moun ki twò cho nan kòlèt. Sa yo te vrèman. Kòman nan kòlèt? Kòmsi moun tout moun, li nan zen a tout moun, li nan zanmi tout moun. M pa renmen modèl fanm sa yo. Wè m pa pale de espirityalite, de vi kretyèn mwen, m ap pale de mwen menm an swa, sa ke mwen renmen lakay yon moun. Epi, lòt bagay, m te wè ou se yon moun tou ki renmen biznis, ki pa konplekse, ki wè tèt ou. Ou ka fè de gouden devni yon goud. Lè ke ou gen yon fi konsa, fi sa a ap ede w avèk vi pa w, ok. M p ap vin jwi de fi a, fi a p ap vin jwi de mwen, men sa ap vin pèmèt ke mwen menm avèk li, nou kapab met tèt nou ansanm. Pou m avanse, m te vrèman renmen bèl ti chenèt ou an, fòk mwen klè avèk ou. Depi o debi, m renmen ti chenèt la, priye Bondye pou dan an pa janm rache. So, m vrèman renmen sa yo. Epi lè m ap konvèse avèk ou, paske nou m konvèse avèk li anpil avan ke menm mwen livre kè m ba li oubyen m mande l pou l li avèk mwen. M konvèse, m bat sèvo l, m poze l kesyon, kòman l wè avni l nan 2, 3, 4, 5, 10 an, kòman l wè l etanke madan marye, li reponn mwen selon jan m te konprann avan ke menm nou te gen yon relasyon ansanm. M te pale avèk li, kominike tèks. San vou kache, devan madanm mwen, m se yon gwo jènjan. Li ka temwanye sa, devan madanm mwen, si m. Èske m pa jènjan vre, baby? Yes. Souri, jan w ri a fè moun yo sispèk. Baby, èske m pa jènjan? M jènjan? Ok. Bon, sa yo te vrèman atire m. Ok. E mwen menm, kounye a, lè m t ap pale avèk ou, m ap poze w kesyon. Kisa ki te atire w plis pou te aksepte m nan vi w? Ou te yon òm, jiska prezan ou se yon òm de Dye. Ok. Alepòk, ou te vrèman wè sa nan mwen. Yes, paske ou te toujou aktif nan tout aktivite, sou lamontay, te anpil, anpil, anpil. M te vrèman renmen sa, m te, yeah. Ou bezwen òm k ap lapriyè konsa. Vòlè! Nou tande, frè legliz yo, lè n ap priye anpil, gen medam yo ki wè, ki gen zye sou nou. Yeah, ou te vrèman sou sa. Jiska mentnan, gras a Dye. Yeah. E dezyèm bagay? Dezyèm bagay ki te atire m lakay ou, ou te vrèman saj anpil, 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 anpil. Ah, ou te wè sajès mwen. Yeah, ou se yon moun ki renmen kominike avèk moun, ou bay moun valè tou. Yep. Oh, sa vle di, pandan mwen menm m t ap bere tout sè legliz mwen yo kòm sè dan la fwa, frè m yo, pa kont, sa te fè w kè w kontan anpil. Yeah, ou se yon moun, pou mwen menm, an swa ou te yon moun tout moun, ou byen di w. Tout moun te vrèman apresye w nan sans sa, ou te tankou. Ok, ok baby, tande. Men alepòk, m te sou kont paran m, m te malerèz. Ou pa t janm panse kòmsi sa te ka yon pwoblèm pou relasyon mwen menm avèk ou? Non, m pa t janm panse sa paske tout moun ou wè vin gen demen, se paske li te pase nan yon moman li pa t twò, li pa t genyen. Men yo travay ansanm. Yeah, yo, moun sa yo vin mete tèt yo ansanm oubyen yo vin gen mwayen pou yo viv, men pa gen moun ki fèt tou genyen tou, ou konprann? E se pa paske ou te tankou pa t gen mwayen, ou te kay paran w, epi ou pa t gen twòp mwayen bagay sa yo, epi pou tankou ou pa t wè avni ou pa t wè avni ansanm, avni pa m ansanm avè w. But, m konnen fò toujou pase, gen de etap pou pase yo, epi pou kapab grandi. Ou te kwè nan sa? Yeah, m kwè, m te kwè on jou kanmenm. Bagay yo pa t ap rete konsa. Èske w te wè m te yon moun tou ki te gen vizyon alepòk? Oh, anpil! Bon, ou te twòp, anfen, ou te twòp nan sans sa. Non, non. Depi lè m konnen w, ou se yon tip anfen, anfen, anfen. Ou tou, oh, anfen, anfen. Bon, sitou lè gen reyinyon nan legliz la, anfen, toujou. Ou toujou bay ide. Ide pa w, anfen. So, sa se kapasite Bondye met nan mwen. Yeah. M te eveye. Yeah. Ok. E kounye a, èske w wè chanjman lakay mwen? M vin plis womantik, m plis renmen jwe. Kite sa pou lòt epizòd. Ou se yon moun ki anmèdan tou. Kòman anmèdan? M renmen jwe. M renmen jwe. Ok, ok. Men m pa jwe ak etranje, m jwe ak madanm mwen. Non, ou mèt kite pati sa yo. Pou yon lòt videyo? Yeah. M te gentan di m konn abitye ba w ti tap nan videyo. Non, non, non. Ok. Moun yo di w tonbe ri kòmsi ou sispèk. M pa renmen lè w tout vire tounen tap, tap, tap. M pa Ou pa renmen? M vrèman pa renmen. W ap pran tap nan jou Senyè a. Ok, so, se tout yon plezi pou nou te tande ti repons sa yo ansanm avèk nou. Abòne ak paj nou yo. Al swiv nou sou YouTube ak Facebook. Se la n ap poste tout videyo ki pi long yo. Si w ta renmen wè rès videyo sa a, ale swiv nou sou YouTube ak Facebook, n ap poste tout videyo a an antye. N ap rakonte w anpil ti bagay k ap ede w grandi e nou youn avèk lòt. Sitou ou menm ki te gen yon relasyon long distans, mwen menm m te viv sa, l ap itil ou anpil. M ap retire tout timidite lakay madanm mwen, fòk mwen di nou sa, Madanm mwen timid anpil. Bon imajine w, mwen menm avèk li, plis telefòn nan, l timid. Si w kwaze l nan lari, sa k rete pou l pete kouri a, l pa anpil. M ap poze yon kesyon, premye moun ki jwenn repons lan, m ap voye minit pou li. Si l pa Ayiti oubyen Sendomeng, li mèt ban m nimewo yon lòt moun, m ap toujou mete minit lan pou li. Kesyon nou pou jodi an se, kòman disip ki te rele Barthélemy te mouri? Repons lan dwe klè silvouplè. See you next time pou yon lòt videyo. Bye bye!